Bonjou, bonswa a tout zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi an se zanmi nou ki retounen avèk yon nouvèl videyo pou nou. Ok, mwen espere ke nou anfòm, depi nou dòmi, nou leve, nou sòti, nou rantre. Nou jis di Bondye mèsi pou favè l paske li fè n ap viv jiska mentnan. Ok, mwen tou ap pwofite remèsye chak grenn abòne m yo ki toujou pase anba videyo m yo, ki toujou abòne, ki toujou like, ki toujou pataje e ki toujou kite yon bèl kòmant pou mwen. Mèsi, mèsi, anpil mèsi pou kolaborasyon nou ansanm avè m. E m ap toujou kontinye mande nou, toujou kontinye fè sa pou mwen paske pou nou kapab toujou fòme yon fanmi. Ok, jodi an, videyo mwen tounen avè pou nou se yon ji. Ki ji li ye? Se, mwen pa konnen si nou konnen fwi sa, li ki se tamaren. Gen moun ki rele l tomaren, gen moun ki rele l tamaren. Epi mwen gen yon anana, ok? Mwen prale kòmanse avèk videyo a. E fwi sa se yon fwi ki vrèman si, ok, li vrèman si, gen anpil Ayisyen ki konnen fwi sa, paske li vrèman si. Kòman mwen pral prepare ji sa? Mwen gen sik, demi tas sik pou m ajoute ladan l, menm ke m p ap mete tout. E mwen gen myèl pou m ajoute ladan l. Tankou ji sa, zanmi m yo, li vrèman bon. Ji sa bon pou moun ki dyabetik, ok? Moun ki fè sik yo, se pou zanmi sa yo ke mwen pote videyo sa. Li vrèman bon pou nou, tankou lè nou jwenn tamaren avèk anana, nou pran de fwi sa yo ki vrèman enpòtan, ok? Nou kapab pran yo, nou fè ji ansanm avè yo. L ap vrèman bon. Tankou moun ki fè sik yo, lè n ap fè ji sa, nou pa ka mete sik ladan l, men nou kapab ajoute yon ti myèl, yon kiyè myèl ladan l k ap vrèman bon pou nou. Ok zanmi m yo, kounye a pou kòmanse videyo a, kisa m pral fè? Mwen gentan genyen dlo la, epi mwen te gentan lave tamaren an, epi anana osi, mwen te gentan lave l, mwen te gentan prepare tout bagay pou mwen al prepare ji an. E mwen fin lave tamaren an, mwen mete l sèch, ok, pou l kapab kale. Mwen pral montre nou kòman m pral fè sa, zanmi m yo. Ok, sa se dlo a. Kòman m pral fè sa? M ap jis kale tamaren an. Nou wè kòman m ap kale l. Epi m ap kale l, epi m ap lage li nan dlo a. Chak mwen fin kale l, m ap jis lage l nan dlo a. Epi, lè m fin kale l nèt, m ap kite l nan dlo a pou l tranpe pandan kèlke minit. Lè l fin tranpe, epi pou m pase l nan paswa, aprè pou m al kale anana. Ok zanmi m yo, fè yon ti ret tann mwen, m ap retounen talè pou m montre nou swit videyo a. Ok zanmi m yo, se jan mwen te di nou an. Sa se tamaren an, mwen fin kale l epi mwen mete l tranpe nan dlo a. Epi mwen prale kale anana kounya. Ok, pou m kale anana, m ap jis kenbe l konsa. Epi m kale l konsa pou m kapab fè pi vit. E se yon ji ki vrèman bon, zanmi m yo, li vrèman bon. Se pa moun ki fè sik sèlman ki kapab bwè ji sa. Se pa moun ki fè sik sèlman. Ou te mèt pa fè sik, ou kapab bwè ji sa. Men moun ki fè sik yo, ji sa se yon ji natirèl k ap vrèman bon pou yo. E l ap ede yo. Paske nou konnen maladi sik, ki jan de maladi li ye, sa vle di depi moun nan fè sik, li pa ka bwè okenn bagay dous, menm fwi li pa ka manje. Sa vle di se yon maladi ki vrèman danje. Ok zanmi m yo, sa vle di kèlkeswa moun ki gon moun, li fè sik, nou konnen l pa ka bwè nenpòt ji, toujou fè ti ji sa pou li. L ap vrèman ede l, l ap vrèman bon pou li. Ok zanmi m yo. E pa bliye pataje videyo a pou tout lòt zanmi yo kapab wè kòman yo kapab prepare yon ji tamaren avèk anana ki vrèman bon. Dakò zanmi m yo? Ok zanmi m yo, se konsa mwen koupe anana. Nou wè? Se konsa mwen koupe l. Mwen koupe l konsa. Pa koupe l tèlman piti, men m ap pase kouto a sou li ankò. Pase nou konnen se blende m pral blende l. Son ji ki vrèman bon zanmi m yo. Nou pa bezwen regrèt gade videyo a e pataje l e fè l. Nou pap regrèt paske ji sa li vrèman bon e se yon ji natirèl li ye k ap ede nou avèk sante nou zanmi m yo. Ok. Ok, se konsa mwen rache anana. Se nan gwosè sa mwen rache l, m ap kite li. Epi pou m kapab kontinye avèk resèt la. Men blendè a, mwen pral vide anana m nan ladan l. Pral vide anana ladan l. Nan blendè a. Anana fè yon bon valè. Kounye a mwen fin mete anana nan blendè la. Sa m pral fè, mwen pral pase tamaren an nan paswa pou m kapab vide ji tamaren an nan anana, apre sa pou m blende l. Rete swiv ansanm avèk mwen, zanmi m yo, kòman m ap kontinye fè sa. Ok, se konsa mwen pase tamaren an. Nou wè, mwen jis woule yon bouda gode sou li. Epi, men ji tamaren an. Nou wè kòman l soti? Pase kiyè ladan l pou nou. Nou wè? Sa se tamaren pur epi natirèl. Ok, kounye a mwen fini avèk e ji tamaren an. Kounye a la, sa m pral fè zanmi m yo. Sa se anana. Sa se anana, sa se ji tamaren an. Kounye a, m ap vide ji tamaren an nan anana pou m kapab al blende l. Ok, zanmi m yo? Kounye a la, mwen pral blende l. Nou wè kòman l ye. Mwen vide ji tamaren an nan anana pou m al blende l. M ap retounen talè. Ok, zanmi m yo, sa se ji a. Nou wè kòman l vini, ji tamaren epi anana. Kounye a, mwen pral sikre l pou m kapab kontinye ansanm avèk videyo a. Rete swiv ansanm avèk mwen. Mwen vide enpe nan po sa pou m kapab kontinye. Sa m ap fè, m ap ajoute yon kiyè myèl ladan. Tankou moun ki fè sik yo, e myèl sèlman yo kapab mete ladan. Ok. Paske nou konnen tamaren an vrèman sik. Moun ki fè sik yo, l ap vrèman bon pou nou. Epi m ap ajoute yon ti sik ladan. Mwen p ap fè l twò dous, zanmi m yo. Kounye a m ap brase l. Tankou gen moun, si nou vle, nou kapab mete glas ladan lè n ap bwè l. L ap vrèman bon. Ok, zanmi m yo, kounye a, men ji a. Nou wè l, kounye a, m ap vide pa nou pou nou. Se konsa mwen prezante nou ji anana m nan epi tamaren an. Se konsa mwen prezante nou ji m nan pou jodi a. Se yon ji ki vrèman bon zanmi m yo. Li vrèman bon. Tankou lè nou fè ji sa, nou kapab prezante nenpòt envite ki vin lakay nou, si nou vle, nou kapab di l n ap prepare yon ji pou li k ap vrèman bon e k ap vrèman fè kè l kontan. Se yon ji ki vrèman bon, li bon pou tout moun. Tout moun kapab bwè l, ni moun ki fè dyabèt, ni moun ki pa fè dyabèt, nou kapab prepare ji sa mete nan frijidè nou pou nou bwè. Epi moun ki gen mari k ap viv ansanm avè yo toujou, prepare yon bon ti ji konsa pou li, epi prepare l pou timoun yo, l ap fè yo vrèman kontan. Ok zanmi m yo, sa vle di se tout ti ji sa, tout ti videyo sa ke mwen te pote pou nou jodi an, paske m gen lontan ke m pa pase pou m lage yon ti videyo pou nou, men m ap toujou kontinye travay pou nou. Epi n ap toujou kolabore ansanm pou nou kapab rive, paske nou gen yon rèv, nou gen yon kote nou vle rive, n ap kontinye pou nou kapab rive. Chak moun nou wè nan lavi ki gen yon rèv, nou menm si nou kapab mete men ansanm avè l pou li kapab reyalize rèv li an. Ok zanmi m yo, se ti konsèy sa ke mwen te pote pou nou. Pa bliye ke Jezi renmen nou, Jezi ap retounen. Mwen swete avèk tout zanmi m yo konvèti, batize, asepte Jezi nan lavi nou. Mwen renmen nou, je vous aime. Bye bye.